Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, men atis la. Ebyen, medam, mesye, jodi a nou vin pale ou de Dibango, nou konnen Dibango, istwa li deja, ki kote Dibango sòti pou l rive kote li ye la jounen jodi a, medmwazèl, medam e mesye. Jiskavan, m ap mande nou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante, epi bay nou yon like. Si w poko abòne, fè sa epi envite zanmi w. Epi medam mesye Dibango nou konnen li te jwenn chans pa li nan kesyon pwogram imanitè a e Biden mete sou pye a. Ebyen Dibango li menm li twouve li nan peyi Etazini depi kèlke jou oubyen depi kèlke semèn. Ebyen nou konnen pwomotè Dibango ansanm avèk moun k ap sipòte Dibango yo nan peyi Etazini nan pwogram La Nuit des Jeunes nan, ebyen kote Dibango te prezan andedan pwogram sila ansanm avèk yonn nan òganizatè pwogram sila. Ebyen nou wè anpil entèvyou te fèt, plizyè medya te fè entèvyou avè Dibango, pami yo te genyen Valerio Saint Louis ki se prezantatè oubyen yonn nan manm La Voix de l'Amérique, genyen plizyè lòt ankò ki te fè entèvyou avèk Dibango, men se te an fransè. Ebyen, pandan Dibango t ap fè yon entèvyou ansanm avèk yon jounalis, ebyen, Guy Wewe te kanpe akote jounalis lan. Guy Wewe di li menm li pa pale fransè, li di li pa gen pwoblèm pou l fè entèvyou ansanm avèk Dibango, sèlman fòk Dibango di li se Ayisyen, ebyen l ap fè entèvyou avè li an fransè pou yon jounen. Ebyen, selon Guy Wewe, li pa di li p ap fè entèvyou ansanm avèk Dibango, ni l pa di li p ap janm fè entèvyou ansanm avèk Dibango. Sèlman li di fòk Dibango aksèpte di li se Ayisyen, ebyen li pa gen pwoblèm pou l fè entèvyou ansanm avè l, ke an kreyòl, ke an fransè. Ebyen, aprè Guy Wewe te fin repete pawòl sa, anpil moun te pale sou rezo sosyo yo, yo di Guy, kote w sòti pi lwen pase Dibango, jodi a ou gen chans pèse, ebyen se la ou te ye tou, anba ou te ye, ebyen fòk ou sipòte Dibango. Genyen òm politik ki pale, genyen yon pakèt lòt analis, yon pakèt moun ki kritike Guy Wewe lòske li te fè yon deklarasyon konsa kòmkwa li ta va mande pou Dibango pale kreyòl. Gen moun ki di tou, se paske Guy Wewe pa konn pale fransè, li pa vle kanpe anfas Dibango pou l pa wont. Ebyen, medam, mesye, semèn sa, rezo a vrèman, vrèman cho ansanm avèk kesyon Dibango, Guy Wewe, ebyen, pawòl la pale, anpil moun fache, Laplanta pale, anpil lòt moun pale. Nou pa ka di Laplanta li menm li pale, nou konnen Laplanta, sè dènye tan nou kapab wè se ye, misye li menm se yon advèsè fawouch pou moun ki fè sak cho yo. Misye nan pawòl li di, li pale de Kit Kat, li pale de Wilfrid Company Events, e li pale de Guy Wewe. Nou konnen Guy Wewe, madanm ni ap viv an Repiblik Dominikèn, li di Guy Wewe abandone fanmi li, li vin viv nan peyi Etazini, lakay Kit Kat l ap dòmi. Ebyen, medam, mesye, se konsa sa ye. Dibango li menm, gen bri ki te kouri di Dibango lopital, kòmkwa moun yo vrèman chawe li, moun yo vrèman ba l pwoblèm sou rezo a. Li vin fè yon stròk, ebyen li te lopital. Anpil moun demanti sa, Carel Pèd te pibliye yon bagay konsa sou kont Twitter li, ebyen anpil moun tou te kritike Carel pou tweet sa li te fè a. Ebyen, bagay la pa t rete la, anpil moun pa kontan lè Dibango pa prezante idantite li kòmkwa li ta va di se yon Afriken li ye. Ebyen, medam, mesye, anpil Ayisyen, swa k ap viv nan peyi Etazini, yo te ale nan imigrasyon, yo t ay ripòte Dibango, yo t ay pote plent, yo di Dibango pa yon Ayisyen vre, se yon moun ki sòti nan peyi Afrik, ebyen li rantre an Ayiti, li jwenn chans li pou l kapab vini nan peyi sila. Ebyen nou konnen anpil moun pa t kontan, yo di Ayisyen vrèman mechan, tout moun konnen Dibango se Ayisyen, li fèt Mibalè, se Mibalè l leve, l al lekòl, l al fè tout afè l, ebyen li just chèche yon mwayen pou l kapab avra lavi. Nou konnen peyi Dayiti se yon peyi ki di anpil, se yon peyi ki pa fasil, menm si w gen nenpòt talan, pafwa w al lekòl, ou fè tout sa leta mande yo, ebyen ou pa janm jwenn chans ou pou kapab travay oubyen pou kapab fonksyone nòmal andedan peyi sila. Ebyen Dibango li menm te chwazi. yon direksyon, li pa t vòlè, li pa t fè sa k mal, ebyen, li mete talan l de kote, e li mete talan l, li pale franse, lè l ap fè live yo, li pale tankou afriken, ebyen, li di li menm li se yon afriken, li pa ayisyen, w ap wè tout kote l pase yo, se franse li pale, li pa vle pale kreyòl. Ebyen, anpil moun te fache, yo te ripòte misye nan imigrasyon amerikèn, gen ankèt k ap mennen sou li ak sou moun ki te aplike pou li a pou yo konnen si non oubyen wi, misye li menm li pa yon ayisyen natif natal. Ebyen, tout moun deja konnen Dibango se yon ayisyen natif natal ki fèt Mibalè. Ebyen, medam, mesye, se konsa sa ye nan moman kote n ap pale la, Dibango on ti jan e twouve li nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, paske ayisyen k ap viv nan peyi Etazini al ripòte li kòmkwa li pa ayisyen. Medam, mesye, pa bliye w sou chanèl pa w la, toujou abòne, kòmante, like, pa bliye envite zanmi w yo. Si w poko abòne, abòne yon lòt fwa.